Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan pou n avè w jodi a nan sousi pou n kapab enfòme w de yon sijè daktyalite. Depi w tande vwa sa, li pa lòt ke Jimmy Fanor. Rale ti chèz ba w, nou pral ba w enfòmasyon nan bon ti mamit. Kòm anpil nan nou te deja konnen l, twazyèm albòm Rutshelle Guillaume nan disponib jodi 18 jen 2021 an. Nou menm nan Jimmy Fanor, nou twouve l nesesè pa rapò ak enfòmasyon nou dispoze pou n pataje yo ansanm avè w. Kiki A se non twazyèm albòm solo Rutshelle lan ki soti aprè 8 lanne depi l ap evolye antanke atis. M pa la ankò ekri pa Kadilak Mesaje a, videyo a ki soti jodi a, te deja an wotasyon avan menm albòm nan disponib o gran konplè. Fòk nou di w tou se single sa ki te anonse albòm nan. Ok, mentenan mwen panse l nesesè pou ke n eklere lantèn nou nan fason Rutshelle fè chwa non albòm li yo. Pwosesis pou abouti keseswa nan tit single oubyen nan diferan albòm yo, se pa yon aza, men pito se sa ke n ta ka rele yon swit lojik. Men eksplikasyon diva ayisyèn nan bay sou pwen sila. Premye albòm nan sòti an 2014. Li rele Emosyon paske li se yon moun ki vrèman emosyonèl. Rebèl se tit dezyèm opis lan, li sòti an 2017. Pa rapò ak tout sa k rive nan lavi li, men ki malgre tout bagay li deside kanpe pou l viv jan l vle a, ebyen li s on fanm ki rebèl. Epi twazyèm e dènye an dat la ki se Kiki A, ki deja disponib sou tout platfòm telechajman legal yo, li dekri quoi qu'il advienne dans le sens que pou l pwouve le contraire de tout kòmantè négatif, ke swa sur sa beauté, sa voix, fason li bouje sur scène, ebyen Kiki A nou kapab di se yon bouyon de tout kritik, de tout bonne chose également, pou l kontinye avanse dwa nan nenpòt sa k ta rive nan lavi li. Quoi qu'il advienne se yon total 15 mizik ki disponib sou nouvèl opus sila. Pami 15 mizik sa yo, gen 12 nouvo mizik sou li. Rutshelle à elle seule arive ekri 14. Selon fason Rutshelle pale, chak moun an depi de gou mizikal ou, ou ta sipoze jwenn omwen yon mizik sou Kiki A ki koresponn ak sans mizik ou. Gen yon pleyad atis ak pwodiktè ayisyen e etranje ki patisipe sou pwojè Kiki A, men yonn nan atis ke Rutshelle te kontakte un peu tard men erezman ki te reponn pozitivman pou delivre All On Me, se Wendy ki rele tèt li King. Rutshelle vrèman satisfè puiske li kolabore pou la premyè fwa avèk l'artiste. Avan tou, soti nan manipilasyon, soti nan mizik Manipilasyon To Be featuring Wendy a nos jours, Rutshelle te yon chinwaz ki potko devwale. Sa vle di, li se yon fans de Wendy puiske lè ke n konsidere Wendy rele tout fanatik li yo chinwa tèlman yo anpil. Lòt detay sou lòt atis ki kolabore sou albòm sila se M pa la ankò, nou di l deja ke Kadilak ekri, Oswald atis ayisyen sa k ap evolye du côté de Saint Martin patisipe sou remix Rete la, anpil nan nou tande l epi tou nou te gentan konnen sa deja. Y a le Docteur Love Singila ki patisipe sou mizik Sa k rive nou e l'artiste et producteur Salatiel ki kolabore sou mizik Poze an. Anplis de sa, misye gen anpil touch sou albòm nan, li aranje anpil mizik selon sa Rutshelle Guillaume rakonte. Depi anviwon 3 zan, Rutshelle te mete tèt li o travay pou l te kapab ofri a gran piblik la pwodui sila ki vrèman tyen li a kè epi ankouraje tout fanatik pou yo konsidere albòm nan à sa juste valeur. Kiki A se premye pwojè ke li santi l ap degaje emosyon nan nivo sa. Albòm sa pèmèt li fè anpil monte desann pou rankontre diferan pwodiktè atravè mond lan pou delivre pwodui sa. Li envite tout fanatik pran li o serye yon lòt fwa ankò paske se yon rezilta de yon travay de dur labeur. Rutshelle pote yon gran chanjman sou twazyèm albòm sila an tèm de divèsite mizikal ke fanatik yo kòmanse ap montre lanmou yo pou atis yo renmen anpil la atravè rezo sosyal yo. De nos jours, Rutshelle Guillaume ki te espesyalize l dan de stil de mizik altènatif, men jodi an ki pa vrèman gen yon stil de mizik pwòp, se poutèt rezon sa fanatik yo gen chans pou yo deguste diferan tandans sou albòm sila tankou konpa, zouk, afro, R&B pou n site sa yo sèlman. Sou konbatant li estime li ye a, Rutshelle rete kwè nan yon sosyete kote fanm yo ap sibi de tout sòt de stigmatizasyon, rete kanpe goumen nan mitan tout gason sa yo, se pa yon mens afè ditou. Se la nou mete yon bout nan videyo nou pou jodi a. Pa bliye travay sila n ap fè a, se pa yon bagay ki fasil ditou pou nou fè kolèk enfòmasyon. Ou menm ki toujou rete kwè nan nou, n ap mande w abòne ansanm avèk chanèl sila, like videyo an, epi ekri yon ti kòmantè pou kite pou nou, pou nou ba w randevou nan yon lòt videyo k ap pi bèl ke sa jodi an. Tchaw!